Jan m wè bagay yo ye la, fò m met kò m deyò wi. Paske bagay la se dan pou dan l ye. Ou konprann? Se dan pou dan l ye. E m rankontre de nèg la. De nèg sa yo sanble ka fonksyone byen. Ka fonksyone byen, mwen menm m pral aranje m epi pou m mete bagay nan men nèg yo. Epi prizon sa k kraze a, gen anpil gwo nèg ki soti ladan l, se mwen ki pou met grenn nan bouda m pou m aranje sa. Konsa m ap. Nèg yo pral gen bagay nan men yo la wi. Gen bagay nan men yo la. Se bal tèt li ye. Sa k pase menn? Bòs la genlè pa rele w menn? Koze menn. Monchè, misye poko rele m non, paske misye te di li konn nan pozisyon an, l ap rele nou paske jodi a la tout bagay nan men l ap met bagay nan men nou. Ou konnen bòs la n ap tann menn. Enben wè, m konn sa paske èvè jan la jodi a fò misye mete bagay nan men nou menn, nou pa ka chwazi rete konsa menn. Ay, gen sè pa konn vire san manch menn. Pase ban m pa wè nèg yo, ban m rele nèg yo pou m konn sa k ap pase. Konprann? E jan bagay yo ye la, m cho m frèt. Konprann? Bagay m pa ka tann. Men. Bon, pandan m ap pale avè w la, m santi telefòn m ap vibre nan pòch mwen. Alo, alo. Alo, bòs la. Yeah. Enben nou anfòm wi. An, ou rive enben pa gen pwoblèm, men nou nan wout la la, n ap vini. N ap rive sou ou kounya bòs la. Bon, m pa ka ba w konbyen minit n ap rive sou ou, men n ap rive sou ou kounya la, rapid vit. Rive sou mwen? Ebyen pa gen pwoblèm non frè. Gen bagay la wi menn. Gen bagay monchè. Oh oh. Gen bagay la monchè. Ebyen pa gen pwoblèm non m ap tann ou menm avèk lòt sòlda. Ebyen pa gen pwoblèm bòs la. Ebyen ok frè on bagay konsa l ye wi. Ebyen ok ou konnen m pap rete non papa. Pase e mwen k la pou kont mwen menm ke m gen bagay nan menm. Ale non bòs la rele wi. Ale. Hey madmwazèl Wi Ou pa m wè lè w ap met tèt ou lòt bò w prale ou pa wè kiyès ki rele w la? Oh oh m pa wè non. Se vre? Non. Kot w la? Oh oh. Ou wè m sou wout mwen m ap mache pou m prale. Bon isi w rete? Poukisa kesyon sa? Ou serye la? Eskize m wi manman, m pa t konnen non. W ap di anyen ankò? M p ap di anyen ankò non. Tou senpleman, si w te konn kijan atè a te ye, ou t ap kanpe pale avè m tande. M pa wè anyen atè a. Non, ou mèt ale, ou mèt ale. Ou gen pou w wè l tande. Make sa m di w la a. Kèt. M pa konn wè mesye sa nan zòn nan. Premye fwa m wè l nan zòn nan. Kèt. Bagay la ap domine mwen. Paske li di m atè a pwojè. Li vrèman ap domine m. Li gen dwa konnen yon bagay. Fò m fè yon jan pou m jwenn avè l ankò wi. M konnen sa m fè a, m pa t sipoze fè l, m te sipoze kanpe pou m tande sa l ap di m nan. Kèt! M santi bagay la domine m. Sa m ap fè, fò m fè yon jan pou m wè misye wi men. M pa santi m alèz ditou non, m pa t sipoze vire konsa m ale non. Kèt! Bagay la ap domine m. Non, fò m fè tout mwayen posib pou m jwenn avèk misye. Paske bagay yo pa bon. Li ka konn yon bagay. Depi l di m atè a pyeje, sòf ke li konn yon bagay. Kèt. Sa pou m fè? Fò m fè yon jan pou m rankontre ansanm avèk li. Demen si Dye ve, m ap oblije repase nan menm zòn nan ankò pou m ka wè l. Kèt. Bon m ale. Santi bagay la domine m. Shit misye menn. Shit m pa wè kisa m pral di bòs la la non. Kèt deal la mal pase menn kèt m poko wè kisa m pral di bòs la non. Kèt banm eseye rele bòs la m wè. Banm eseye rele bòs la m wè si m ka jwenn li. Shit. Li pa pran apèl la non menn. Kèt m pa wè sa m pral di bòs la menn. M pa wè kisa m pral di menn. E tout nèg yo pou m ta rele menn, m ta rele tout nèg yo menn pou m rive sou bòs la. Èvè jan pou m ta di bòs la jan bagay la pase a. Paske si m pa di l, kèt, m santi bagay yo ap mangonnen nan menm, fò m di bòs la bagay la jan l pase a. Fò m wè a nèg yo. Kèt menn, m santi m. gen pwoblèm, man. M fèk sot nan prizon, m fè 17 an prizon, man. M fin granmoun nan prizon, anyen pa ka reyalize pou mwen, man. Kounye a m lage la, m pa gen kontwòl peyi a, man. M se yon evade m ye la, man. M pa gen kontwòl peyi a. Tout vire m vire agoch, m pa gen kontwòl peyi a. M pa konn kote m ye la. E m bezwen fonksyone. M bezwen fonksyone, fò m fonksyone kanmenm. M pral met gran may, gran may. M pral met gran may, fò m fonksyone. E lari a m ye, lari a m ye, fò m fonksyone. Paske m pa ka rete san m pa fonksyone. Fò m fonksyone. Fò m gen. Mesye oh! Kote Angel sòti avèk bagay sa lap pale m nan la? Tout lasent jounen timoun nan rete pa ba l, pa ba l, pa ba l. M pa pale ansanm avèk mesye sa, menm nimewo l m pa konnen, m pa konn kijan m pral fè la pou m jwenn papa tifi sa. Kisa m pral fè la mesye? Manmi, e pa non papa m tande w ap site la? Mwen konn ki bò papa m ye, ou pa vle al dèyè papa m ban mwen? Angel, se planifye m ap planifye la ki kote, kijan m pral fè la pou m jwenn avèk papa w wi. Ou tande sa m di w la? Ou pa gen pwoblèm. Mwen pral, m ap fè yon jan la, m poko konn kijan non, men m ap fè yon jan la pou m rankontre ansanm avèk papa w. Oswa pou m mennen w al wè papa w, oswa pou papa w retounen nan kay la. Ou tande sa m di w la? Enben, manman, w ap fè tout mwayen posib pou w mennen papa m nan kay la. Pa gen pwoblèm, Angel. M ap fè tout mwayen posib pou m mennen papa w vini nan kay la. Tande sa m di w la? M ap fè tout mwayen posib pou m mennen papa w vini nan kay la. M swete sa wi, manman. Fò sa pa ta pran anpil jou. Pa gen pwoblèm, m ap fè tout mwayen posib pou sa pa pran anpil jou, epi tou pou papa w ka retounen nan kay la. Tande sa m di w? Ebyen, oke. Dakò. Ak la mafya. Yo, m pa gen kontwòl ou menm non papa, sa k pase menm? Ou poze menn. Depi lòt jou menn nou gon misyon pou mwen. Nou youn menm pa parèt tèt nou menn. Sa. Ou konnen m bezwen w anpil, m bezwen w anpil. E m, sa m pral di w la, m pa konnen kisa, kòman sa, kòman w pral pran sa, men fòk m mete w alèz, ou konprann sa m vle di la, paske bòs mwen deja m pa ka nan ba w anpil lajan pou m kapab di w jan bagay la ye a. M di w la bòs mwen. Sa l ye la ankò menn? Sa l ye ankò? Di m menn. Chita la, m ap tann nèg yo la menn. Al met bagay nan men nèg sa yo la jodi a la. Bòs fè yon jwèt. Bòs la, sa t genyen? Sa t genyen mesye? Sa t genyen bòs la? Sa va nou? Sa pa rive m chita la m ap tann nou la non mesye, sa k pase? Ah, ou konn jan bagay yo ye men. Nou pa ka pran lari a nenpòt kijan, fò n met kontwòl pou n kontwole kòman lari an ye men. Ok, m konprann. Chè. Men ou konn sa k pase mesye? M p ap pale anpil non. Paske m te di nou jodi an la, met bagay nan men nou, ou konprann? Pase jan lari sa ye la, fò n gen bagay nan men nou. Ou konprann? Pa gen cho non, lage pa m nan nan men m non. Ah, non, bòs non, jwèt papa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Apa m pa janm wè w? Oh, ou pa fè nouvèl pitit? Kòman nouvèl la? Bon, m te nan prizon, m fè konbyen tan nan prizon la? Ay fout! Sa di m. Prizon vin kase m, epi mwen si libere. Sa w di m la depi kilè? M pa konn bagay sa non, m pa konnen bagay sa. Ou pa moun peyi a? Men m pa konnen, m pa konnen. Pitit! Bondye pou ou libere. Pran pokosyon atè a. Atè a lage yon pakèt bann nèg. Nèg yo move wi. Hum. Wi, m ap fè pridan, ou konnen. M ap poze m. M ta renmen w poze w wi. M ta renmen w poze w paske atè a lage yon pakèt bann nèg. Nèg yo frajil wi menn. Se Te pot machandiz yo nan valiz. Sa vle di la, nou pa kapab ban m sèvis, konprann? M gen pa m nan wi la. Byen rapid, bòs la, byen rapid. Sa vle di konn kòman bagay yo ye, lari a pyeje. Konprann sa m di nou an? Se nou pou mete prestans nou deyò pou n jwenn nèg sa yo. Pase Lari a pa bon menm. Se sa k fè m fè tout mwayen posib pou m ka mete Algo nan men m. Ok, bòs la. Dakò? Dakò, bòs la. Di m non, sa w pot nan kay la pou mwen la menm? Enben, bòs la, tout sa m pot nan kay la pou ou la, jis yon bòn nouvèl pa rapò ke ou te di w ap met bagay nan men nou, ou vin met bagay nan men nou la, kounye a nou pral trake moun yo la. Nou pral trake moun yo nan lari a. Antouka, Jamayiken, jwèt pou nou wi la. Wi, jwèt pou nou. Yeah, pase nou konn kòman bagay yo ye, fò n plis mete seryezite nan bagay yo, konprann? Pou n ka fè bagay yo yon lòt fason, paske akoz prizon sa ki kraze a, anpil nèg nan lari, Epi gen anpil nèg ki gen je sou nou tou. Konprann sa m di w la? Sa vle di nou menm fòk nou kenbe fèm pou n pa lage epi pou n jere bagay yo. Yeah, paske mouvman an se yon mouvman alaso. Yeah! Bay, yon bagay konsa. Sa ki mouri zafè a yo. Ebyen bòs la, pa gen pwoblèm non la. Nou gentan konn tout bagay. Ebyen nou pa twò ka ret la. Nou pral planifye sa pou nou fè. Mwen ak kòlèg mwen nou pral planifye la. Epi pou nou rele w sa t gen pou nou fè w konnen epi pou nou konn kòman nou pral demare bagay. Bòs la, m gen yon bagay pou m di w, bòs la. Ou konnen nou pa ka mache bò alèz menm jan nou ye a. E sa w di m nan? Di mwen l menm. Di mwen l rapid, mèt la. Sa vle di bon m di w sa. Ou konnen afè pa m ye depi lontan m pa ka ba w manti. Mèt la devan misye m pa gen zanmi, ou konn sa trè byen, pa di m afè pa w. Konpoze w, bòs la, konpoze w, ou ka tande sa m ap di w la. Anben, pale, pale, pale cho, pale cho. M byen di w bòs la, dil la te mal pase. Shit, sa m fèk di m la menm? Kòman w di m dil mal pase menm? Sa k pase mèt la? Bòs la, konpoze bòs la. Kite m pale avè w. Bon, m di w la. Men w pa ka di m dil mal pase mèt la. Sa Shit man. Yo, ou ka konprann man. Ban m di w, ban m di w yon bagay bòs la. Depi lontan ou pa konnen afè pa m wi. Nenpòt dil ou voye m al fè, èske m pa fè m pa fè yo pou ou? Èske misyon yo mal pa toujou mal pase? Men fò w kapab tande m tou bòs la. Fè yon ti kalme pou w ka tande m, pou m ka esplike w bagay yo byen. Yo. M gentan gen bidjè pou, m gentan gen tout bidjè m wi mèt la, pou dil la mèt la. M gentan tout sa m pral fè wi. M konn sa m ap di la bòs la. Mwen m konnen bòs la, men fòk ou kapab tande m, fòk ou kapab fè yon ti poze w pou w tande m. Dil la gentan gen bidjè l sou li mèt la. Shit man. E pa chak jou m chita la non frè m, paske nèg sa yo twò move deyò a. Lagè sa yo ye. M wè nèg yo ak zam, oblije kache kò wi papa. Humm anben mwen menm m kite w la wi frè m, m ale lakay mwen. Shit, sa manzè di m la menm? Manzè di m atè a pyeje menm. De tout fason m pa ka rete chita non. Fòk m fonksyone, fòk m fonksyone m pa ka rete chita. Fò m pran lari a kanmenm. Lari a mèt pyeje fò m pran lari a. M pa ka rete chita. Chita p ap bon pou mwen non. Konn yon mafya pa ka chita non. Shit man! E afè pa m wi depi lontan èske w panse m ka ba w non? Men w pa ka di m dil la mal pase man. Sa k pase man? Sa k pase? Bon sa bagay yo konplike man. Konplike, ou konnen l konplike. Ou konn kòman bagay la ye, lari a kòman l ye, ou konnen kòman l ye deja. Plizyè, a plizyè repriz m fè dil yo pou ou deja, èske ou janm wè m mal pase? Si w wè m di w l mal pase, e paske gon enkonvenyan ki koz sa. Ou konprann sa m vle di la, fòk ou kapab konprann sa, bòs la. Yo, ok, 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 ok. M ka konprann ou man, m ka konprann ou. Men sa k pase, esplike m sa k pase a. Monchè, ou gen yon pitit te ansanm avè m. Kot piti a, kot piti a menm? Bon, m poko ka gen kontwòl misye, ou konprann sa m di la. M poko ka gen kontwòl paske m te di m t ap gen kontwòl nèg yo pou m te jwenn avèk tout nèg yo, ou konprann sa m vle di la, pou m te vin kote w. Men m t ap rele w, ou pa vle pran apèl mwen, ou voye, chak lè m rele w, ou pran apèl la, ou voye l ale, ou konprann sa m vle di w la, e sa fè m potko janm ka pale. Mèt la, m pa gen okenn apèl m ka pral pran menn. M voye nou fè yon misyon, nou deyò, nou pa rantre, ki apèl nou pral ban m? Vin jwenn mwen pou nou di m men sa k pase mèt la. Nan ki apèl m ye avè nou? Nou pran bal? Èske nou pran bal? Bòs la, bagay la konplike, bòs la. M panse ke kòm m kòmanse esplike w kòman bagay la ye, fòk m piti a la, fòk lòt nèg yo la, ou konprann sa m vle di la, pou pa panse kòmsi se yon manti m ap ba ou. Ou konprann sa m vle di la, fòk ou kapab alèz pi byen. Paske nan jan m wè w ye a la, bòs la, m ap tann ou fon ti poze w, ou konprann sa m vle di la, pou nou ka rezoud sa, bòs la. Ou konprann sa m vle di la? Mèt la pa gen poze m pral poze, misyon m rate ou pa ka di m poze mèt la. M pa gen poze m pral poze. Senpleman, rejwenn nèg ou yo mèt la, sa w di m lan pou di m li, oke? Bòs la, deja ou konn kòman lari a ye. Ou konn kòman lari a ye deja. Ou konprann? A plizyè repriz ou toujou ban m fè yon bagay pou ou, m regle l nòmal. Men m ap fè mwayen dè posiblite pou m rejwenn dil la èvè jan. Ou konprann sa m vle di la? Men fòk m wè a lòt nèg yo, paske gen nèg m poko gen kontwòl yo, sa k fè m poko ka, ou konprann sa m vle di, bagay m poko ka esplike w. Men oke, antoulèka baz la, men sa m ap di w menn, m gen misyon pou nou. Ok, bòs la. M gen misyon pou nou. Rejwenn nèg yo pou rejwenn mwen pou m ban nou misyon mèt la. Pase nan jou la gon ti mank fè frekan avè m. Èvè jan fò nou pote manzè sa ban mwen la. Ok, pa gen pwoblèm non, mwen menm konnen mwen menm depi se misyon mwen menm m pa janm pa la mwen menm. Ok. Sa nan menm nan sa nan de plan menm. Ban mwen de. Ebyen pa gen pwoblèm non menn, laso mèt la, laso. Al rejwenn nèg yo pou rejwenn mwen. Ok, ok. Nèg yo kontan wi menn, met bagay nan men nèg yo la papa. Nèg yo ap banm sèvis, ou konprann? Pi nèg yo pa banm sèvis, mwen menm sa m ka fè a m ap fè l. Pase fè tout mwayen posib pou m jwenn bagay pou m met nan men nèg yo. Man, misyon m sise ladann konsa men nèg yo rate misyon an man. Waw! Shit! Antouka, pa gen pwoblèm. Konn sa m ap fè. M pa ka ap rate misyon m konsa mèt la. Epi y a pral bezwen touche. Yo bezwen kòb.